Priyè a monte, gras la desann. Bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chèn pa w lan ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Alò, jodi an nou vini pou nou pote yon videyo pou ou, kote ke ki pral mete kè kontan, ki pral mete lajwa nan kè tout Ayisyen. Priyè a moute jan ke nou di w lan, gras la desann. Nou konnen Ayiti aktyèlman pou yon moun fè yon paspò, se yon kaskèt chinwa, se tout yon bagay difisil, difisil. Aprè anpil tan, raketè ap manje kòb ou, ou pa ka jwenn sèvis, mezanmi bagay yo konplike. Men kounye a la, nan lè n ap pale avè w la la, gen yon lòt bagay, gen yon lòt pwosesis ke ki kapab pèmèt ke nou jwenn paspò nou yo pi rapid. Men byen avan, kite nou pran yon ti tan pou nou salye tout zanmi, fanmi, abòne nou yo, kèlkeswa kote w ye, nou salye w. San ou menm, sa n ap fè a pa t ap gen oken valè. Ou menm ki toujou kite yon like, ki toujou pataje, ki toujou kòmante, kontinye ede nou fè travay la. Konsa, l ap rive touche plis moun. Pa neglije pataje, pa neglije kite ti pous lan. Ebyen, pou nou antre danble nan enfòmasyon an, nou gen yon nouvote. Selon minis de lenteryè e dè kolektivite tèritoryal, kounye a la, pral gen posiblite kote ke ou kapab sèlman rale telefòn ou, ou monte sou entènèt lan, ou kòmanse pwosesis paspò a, ok. Kounye a la, w ap sèlman genyen pou leve papye sa yo, ale nan imigrasyon, kounye a la avèk paspò a, avèk papye yo, ok. Jis kounye a la pou kapab rive fè paspò sa. Bagay tach lan vin pi fasil. Ebyen, nou pral montre w kòman ke ou kapab kòmanse pwosesis lan. Kisa w ap fè? Ap gen yon, w ap monte sou entènèt, sou Google, ok, si w gen Google Chrome sou telefòn ou an, nou pral montre w byen rapid. Ok. Ou kapab pase pa Chrome oubyen tou ou kapab pase pa Google. E n ap kite lyen an oubyen link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. Kòm mwen m gen l kopye sou telefòn mwen an. M genyen l kopye. Ok, jan ke nou di w lan, lè ke w ale sou 3 ti pwen sa, kounye a la, kisa w ap fè? W ap vini, w ap chwazi, ok, ban nou retounen, m panse ke ou wè kote mwen di w lan. Ou prale la sou 3 ti ba sa la, tout a goch, lè w peze l, epi w ap vini nan demand an liy. Lè ke w rive nan demand an liy, kounye a la, ou kapab chwazi lang lan anlè a la, ou kapab mete l an franse, ou kapab mete l an kreyòl. Ok, epi apre sa, ou desann, lancez votre application, ou kòmanse. Ok, lè ou rive la kounye a la, w ap, yo di w seleksyone tip de dokiman ou bezwen an. Ok, kounye a la, si se yon paspò 32 paj, ou chwazi, si se 48 paj, ou chwazi l. Nan dezyèm nan, yo mande w èske nòmal oubyen ijans oubyen trè ijan. Sa depann de ou menm, ou chwazi youn. E apre sa, yo mande w rezon demand lan. Poukisa w fè demand paspò sa? Èske yo vòlè l? Èske l pèdi? Èske ou fenk ap fè l? Ou chwazi youn. Kounye a la, lè ke ou fin fè sa, ou prale nan ransèyman pèsonèl. Ou pral mete done pèsonèl ou yo kounye a la. Non, prenon, dat de nesans, peyi, ok, lye, eksetera, kòd postal. Kòd postal lan, pa genyen Ayiti, kòd postal lan ou pa jwenn li pa vil. Pa egzanp isit, chak vil gen, e pa vil non, chak ri gen kòd postal yo, ok. Men Ayiti, m kwè kòd postal lan, li fèt pa depateman. Depi w monte sou Google la, pa egzanp, ou mete Lwès, kòd postal, y ap ba ou tout nèt, ok. Ou mete tay ou, konbyen kilo, konbyen ou peze, tout sa. Bon, sa yo e pa bagay nou bezwen bay twòp detay sou yo, paske nou pa vle videyo an twò long, ok. Mezanmi, e. N ap retounen ankò si gen nouvote pou nou kapab rive mete w okouran. Ok? Kidonk, lè ke ou fin fè tout pwosesis sa, e tyen aske tout sa ke ou te anrejistre an, ou ka soti papye sa yo, pou kapab leve yo ale nan imigrasyon, jis pou kapab rive jwenn paspò sa pi rapid. Ok, pou kapab jwenn li pi rapid. Jan ke nou pwomèt ou an, depi gen nouvote, n ap vini pou nou kapab avize w. M kwè videyo sa, li te enpòtan, ou gon grenn bagay pou fè. Se pataje l pou kapab pèmèt plis moun wè l videyo a, pou yo kapab rive konnen kòman sa ye, ki nouvote ki gen. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon, pou yon lòt videyo. N ap wè trè byento. Tchaw, tchaw.